Nan Antiy yo, zòn ba yo kote Wendy te ye avan an, epi l debake nan peyi Dayiti, li di fò l vin wè rapè a paske l pa gen nouvèl li depi yon semèn. Epi lè misye debake kay Wendy, misye vin jwenn Wendy toutouni, kouche nan vye dlo kote lè w fin lave w lage bagay la. Misye met 2 men nan tèt. Men avan, gon ton yo k rele Trouble Ball, lè l rele Wendy, l wè Wendy ap toumante paske Trouble Ball la se te zanmi Wendy l te ye tou, Baky. Yo rele Wendy, yo wè Wendy ap pale on jan, ebyen yo rele on pwomotè, on pwomotè entènasyonal, yo di pwomotè a konsa, monchè rele Wendy, paske m pa fin konprann Wendy, m ap pale a Wendy, m pa fin konprann li, langaj li toumante, monchè m konnen ou k ka pale avè l, epi pa pou pale avè l. Ebyen pwomotè a tout rele l rele l pa janm ka jwenn Wendy. E pwomotè a pral pale a Wendy jiskaske Wendy rive Lafrans. Zanmi an soti Guyane. Lè zanmi an soti Guyane, li fè koneksyon. John Dalton debouy arèt! Ok mon fils chéri, bon bagay. Epi Wendy pran telefòn li, zanmi Wendy a ki soti Guyane nan pran telefòn li, rele manman an Lafrans, li fè koneksyon, epi li pale, li di pap kite peyi a san l pa tounen avèk Wendy. Se la misye mete rad sou misye. Epi l pale avèk fanm nan. Epi tout lè w tande moun ap di w chichi, fòk mwen chak moun ta gon ta gon chichi nan vi yo, bullshit. Chichi a pa t fon pa avèk Wendy e l pa t ede Wendy nan anyen. Ou kwè e Gwadloup. Epi lè misye fin pran paspò Wendy, l fè tout, li pran tout bagay Wendy, l di l pap kite Wendy, manman Wendy bay presyon paske manman Wendy pa t janm konn sa k ap pase nan peyi a. Epi kounya manman Wendy di men voye pitit li ba li a Paris. Epi jèn gason zanmi Wendy a akonpanye Wendy nan èpòt la. Chichi gon sèl bagay lakay li, Wendy lè chak pwoblèm yo pran Wendy, Wendy pè tout moun, Wendy vyolan anfas tout moun, sèl Chichi a li dous pou l antre pou l al sou Chichi a, sèl Chichi a k pou di eyy epi pou Wendy a dousman tankou yon zonbi. Ebyen lè Wendy rapè sa rive nan èpòt entènasyonal, Wendy wè e nan lòt planèt li ye. Lè yo kou lè yo fin tcheke pou Wendy, Wendy pas ap pase kote yap fè konsa yap fè sekirite a, lè Wendy voye je l, Wendy wè nan èpòt la yon pakèt nèg ki konn a Krisla l wè nan èpòt la, ki Krisla chèf bandi Krisla ki nan tibwa ki t al lakay Chichi avèk matant lan ki se manbo ki se manbo ki se manbo kap travay pou Krisla chèf gang ke palè nasyonal ap finanse a. Èske nou tande sa m di nou an timoun? Wendy di lè ke l fin travèse sekirite a, lè l gade l wè anviwon kenpòt 5 nèg ki konn ap a chèf gang ki rele Krisla ki te nan èpòt la. E poutan sanble chèf gang yo se sa se vin èpòt la yo vini pou yo fè sa yo konnen pou Wendy pa t vwayaje. Epi lè Wendy rive lòt bò a, li bloke Chichi, ou wè ki te nan èpòt la avè l ki t ap fè pòz, tou wè tout moun ap ekri fòk chak moun ta gen Chichi nan vi w, manti, poutan se matant Chichi ki t ap ki t ap ki t ap fini avèk Wendy. Wendy bloke Chichi, li bloke matant, li bloke Krisla, chèf gang Tibwa, li bloke tout pwòch Chichi, epi l kite ni machin li, ni kay la, li kite tout bay Chichi nan peyi Dayiti. Men mon tè Wendy t achte nan.